C'est quoi ton problème? Èske w sonje? Je connais pas moi. Ou sonje? Je viens de rentrer dans le pays. Ma voiture m'a déposé là-bas. Là. Kaka, mesye. Misye lan bagay, bagay. C'est de l'injustice. Je connais pas, monsieur. Tu dois marcher là. Ok, chéri. Kounya Divingo ap fè yon salopri epi w ap fè l. Tu dois marcher. Je te connais pas, monsieur. Avanse la, avanse, hey! Apiye la. Pale. Kot lajan, mezanmi? Quel argent? Quel argent? Tu vas faire quoi avec ce Ou jwenn mwen chita epi w vini, ou Moi, je te connais. Ou ban m dyalòg ou. Je te donne des dialogues. Moi, là, je te donne des dialogues, quoi. Sa k pase? Je te connais même pas. Tu viens de l'Afrique aussi? Il y a quelqu'un qui ressemble avec toi. Yo. Vous étiez dans le même quartier que moi. Kaka, Pourquoi tu es en train de fouiller? Tête d'abolis, c'est mon portable. Tu dois me donner ça. Zanmi! E pa madanm ou te wè ki te nan krèy? Vous êtes un voleur. Oh, l koupe cheve l, li gade yon dyalòg. Qui t'a dit que ma femme était de crèche? Je ne connais pas ta femme. Èske ou k di mango a? Monsieur, tu dois marcher là. Èske ou k di mango a? Tu viens de voler mon portable. Èske ou k di mango a? Wi ou non? Lâche-moi, monsieur. M pa mal. Avan tou, kòman w fè bèl konsa? M ap vin rankontre avè w, mete m bèl. Ok, sa se zòn nan beni la. Ou serye? Wi. On rèn tankou w vin nan yon zòn konsa, m santi l gentan trè trè beni. Ok. Ya, men mwen. Ah, sa fè lontan wi nou pa wè. Ya, mwen m panse ou plis kache ke mwen. Se pa vre. Wi, ou plis kache ke mwen. Ou jis ap blage. Non. Mwen m toujou nan lari, m toujou al nan kou, bon. M te mèt rete kote ou konn pase pou lè w ap sot nan kou a, mwen m pa ka jwenn ou. Men la m pase chak jou. E telefòn mwen te vin gen pwoblèm. Ah bon? Se pou sa m pa t janm tèks ou. Ok. M gen yon bagay pou m di w wi. Byen ke m te pale w de sa avan, men m pa t satisfè de repons ou te ban mwen an. M pa raple m non. Lè m t ap fè devwa la alò, lè w t ap ede m fè l la, mwen vle pale w de ti dam nan. Ki ti dam? Ou raple w lè m t ap sot lekòl la, m te jwenn ou. On dirè ke moto te frape, yon bagay konsa. Ok. E ki ti dam sa tou? M sonje lè moto te frape m nan men m pa raple m. Lè m t ap bagay epi w la, te gen yon ti dam ki te vin parèt. Li te parèt tou fache. Sonje m te pale de bagay sa deja. Wi, m byen di w wi, m pa satisfè de repons ou te ban mwen an. M pa satisfè de repons. Bon, ki repons m te dwe ba w la pou w te satisfè? Bon, jan demwazèl sa te parèt la, sa pa reyaksyon fanmi ditou non. E de menm tou, si m ta vin renmen ansanm avè w la, m t ap vin kouzin ou? Kòman kouzin mwen an? Ban m di w, sa pa ko rive w pou w gen yon fanm k ap fè jalouzi pou ou? Jalouzi? Ya, kèlkonk, yon jalouzi konsa. Oh, kòmsi la pou m gen kouzen m, mwen vin jwenn li atè, yon fi ap bay li konsa, m ta sipoze pale ak fi a pou m konn sa l gen. Men m pa ka parèt tou eksite, m fache. Li pa bèl ditou. Ou p ap konprann sa. Ou p ap konprann li vre non. M pa bezwen konprann. Ou pa bezwen konprann li. Non. Sa vle di ou panse, tande, tande, tande. Sa vle di ou panse demwazèl la se yon bagay li ye pou mwen, kòmsi m ka di mennaj mwen. Evidaman, demwazèl la se mennaj ou. Ou jis pa vle ban m verite. Ok, ok, sa w vle? Ou vle fè m, ou vle pou m fè w rankontre avè l? M vle pou w ban m verite. Non, m pa bezwen ba w verite. Rankontre avè l e sou fè tèt li. Fè tèt li? Kòman fè tèt li? Ok, sa vle di la, pou m ap fè tèt li pou yon lòt fi. Ok, konbyen sa ap koute w si w ban m verite? M pa gentan ba w verite la, m gentan di w men sa l ye pou mwen. Sa se yon verite? Bon verite mwen vle ba w la, m t ap fè w rankontre avè l epi tout bagay fini. Ok, ou pa bezwen mennen m, m ap rankontre avè l pou kò m. Di m non, baz. Lâche-moi, monsieur. Gade kaka, mesye. Je viens venir. Non. Tranquille dans le pays. Lâche-moi, monsieur. Lâche-moi, monsieur. Je connais pas. Je connais pas, monsieur. Tu dois me lâcher là. Monsieur, non. Monsieur, non. Monsieur, non. Laisse-moi te dire une chose là. Non, non, non. Èske ou konn misye? Wi, misye. Il est en train de me saccager là depuis tout à l'heure. Yo, èske ou konn misye? Depuis tout à l'heure. Ki lang w ap pale? Ah bon. Ou pran an Afrik pou sòti. Ou pran telefòn mwen, epi ki ban m sòti. Shit, man. Yo, non. Ki ban m sòti. E ba an Afrik m sòti. E li pran telefòn mwen. Li pran telefòn mwen. Men ki modèl lang sa w ap bay la? Misye ap bay dezòd, man. E pa kreyòl, e pa kreyòl. Yo, sa ap bay dezòd. E tout fanmi m ki pale konsa, wi. E tout fanmi m ki pale konsa, wi. Ban m telefòn mwen non, men. Misye bon sou mwen men, misye ban m dezòd. Ou konn jan m ye deja, misye ban m dezòd. Ou pa ale se tou an kale. Ou pa ale se tou an kale. E ou k sove misye, men. Li sove m nan kisa m t ap. Yo, chief. Ban m zo. Fè misye ban m telefòn. Fè misye ban m. Ok. Èske ou fè misye yon bagay, mwen fè yon bagay. Dakò jiska prezan. Lucas poze w. Yo, misye ban m dezòd. Kisa misye fè w? Misye wè m chita men, m poze m. Ou konnen madanm mwen vin pati, m vin yon ti bitch, m ap pull up bay. Kwè fè misye vini, misye ap ban m pawòl sou madanm mwen, misye di m o wi, li sot kwaze l nan krèy, k ap sesi, k ap sela. Yo! Misye fè m peye l, brother. Misye vire, misye ale. Kounya m resi kwaze a misye, misye ap di m ou an Afrik li sòti, kounya machin sot depoze l la. Ou menm ki tout moun sa a? Mwen menm ki di m sot an Afrik la? Fèmen bouch ou la frè. Ou menm ki tout moun sa a? Sa di ou wè m sanble Afriken bòs mwen. Yo, di Dread la mèsi anpil wi men. Dread la mèsi. Yes, se pat frè m ta bon anpil dezòd tou men. Ou pran telefòn mwen, m pa konn se zanmi w, m panse se vòlè wi. Yeah man. E konbyen kòb misye te pran la menm? Relax monchè, relax. Ann kite sa. Ou konn sa pa ka deranje frè w. On bouda moun. Ebyen bro. Lucas, bay misye telefòn mwen. Paske telefòn misye. Yo, epi tou men, apa m pa janm kwaze w menm men. Kòman w ap rankontre avè l? Ti bagay sa m ka jere. Ok, bon, sa vle di ou te gentan ap mennen ankèt la? Men non! Si m t ap mennen ankèt, m pa t ap janm vin kote w non. Ou pa panse sa? Ok. Ok. M santi ou poko kwè nan mwen non, menm si nou zanmi toujou. An jan w ap pale la, ou te bezwen m kwè nan ou? Kijan m te dwe pale la ankò? Mwen menm m kwè nan ou. M fè w konfyans a 100 pou 100. Bravo. Sa poukisa ou pa ka ban mwen l mwen menm? Poukisa l pa resipwòk? Se konpòtman w ki fè m poko ka ba w l. Ki konpòtman m gen la toujou? Jan w ye a. Kijan m ye? W ap mande m kijan w ye toujou? Yeah. Oh! Dekri m. Ebyen mande kouzin ou an kòman w ye. Poukisa w pale de kouzin mwen konsa? Paske se yon sijè ki ekstrèmeman enpòtan pou mwen. Kouzin mwen an? Bon, mwen menm, sijè sa pa vrèman enpòtan pou mwen. Sa ki enpòtan pou mwen an, bon, jodi a m panse m ap di l. Ah bon? Ok. Ou fè m konfyans? M konnen w pa fè m konfyans. Ann ale, ann ale. Kisa pou m fè pou w la? Ban m yon. Bon, menm si m konnen w pa gen kwayans nan mwen, se vre, men pou sa m vin la, s on fòk pou m di w li. E kisa l ye? Bon, si m t ap gen yon moun nan moman la ki m ka di ki ta vle antre nan vi m, se ou menm li t ap ye. Menm si sa pa tèlman nan tèt mwen vre non, paske m konnen gen bagay ki pi enpòtan ke sa m ka di sa. Ah bon? E kouzin ou an sa w ap fè avè l? Bon, pa gen w ap di k ap deranje m paske nan moman sa la m ka di m trè trè bezwen w. Ou bezwen m? Nan ki sans? Mwen sonje depi lè m te rankontre avè w la, bon, mwen panse se te yon bagay ki t ap ret trè senp, jis yon amitye konsa. Men ofil di tan, m santi li p ap konsa vrèman. Kijan l ap ye? Ya, m ap rive la. Gen yon santiman pou ou ki tèlman rive nan yon nivo, fè m santi si m pa di w li, m ap eklate. Non, sa se si, m ap eklate. E jodi a la, se pou sa m te rele w, menm si m wè ou vin kanpe sou fè diskisyon. So, m di w li kanmenm. M renmen w anpil. E bagay kouzin mwen an, so, m pa vle repete bagay sa ankò. M ap toujou repete paske sa m bezwen konnen an, m poko konnen l. Se kòmsi m santi sa m santi an, m pa fò santi l. E santiman sa a, se pou sèl mwen li ye oubyen ou pa pataje l ak lòt moun? Non. E m poko janm, m ka di moun ki pase nan vi m deja, m poko janm santi sa m santi an. Ok, m ap pataje l ak kouzin ou an. Kisa? Poukisa w ap pede nan men la? Ok, ann kite sa. Ou di renmen m pa vre? Wi, men, apa ou pa janm ban m baz, men, ou pa janm di m anyen fè. Yo, ou konn jan game nan ye atè a. Ay, pyeje menn, sa vle di la, game nan se yon labou ou ka glise ou tonbe, depi ou ka rete konsa ou tonbe mouri. Dakò jiska prezan men, ebe poutèt sa m te fè bak ou fè. Te fè bak, Se ou k pa t vle konprann men men. Demen m p ap fè bak non Lucas, paske m gen misyon nan men m. Jiska prezan, m pa gen anyen m ka di w toujou non frè. Ou bliye tou dènyèman Apa m fin jere yon bagay avè w men, ou pa janm tounen di m sa w fè men, èske ou te jere sa w te gen pou jere a. Ou te kanpe sou fek avè m, w ap pale m de madanm, ou gen madanm. Yo. Ebyen mwen menm ki bay madanm nan, e chen m ye? Apa m wè atè a pyeje m voye w ale men. Ebyen voye ale anben, Se sèl mwen k atè a ye. Sak pase w ap retounen? Bon ou ka tounen cheri. Yo, fò w tounen. Ou wè tou dènyèman la, m mete yon piti ki rele Sondji atè, sa k te dwe m nan. M mete l atè, e ti bab la fò m ta mete l atè kòm m tande li gentan mawon, m pa janm wè l ankò. Kòman l mawon? Ou konn sa k pase? Fò w tounen Lucas. Yo, Wè si w pa tounen, ban m di w cheri. Wè la? M p ap ka rete non paske m wè nan riyèl la la m ap pase la tout moun e mwen y ap gade paske m te gentan met Sondji atè. Ban m di w yon dènye pawòl. Yo, m p ap rete. Ok cheri. M p ap rete, n ap pale nan telefòn ou gen nimewo m Lucas m ale. Ebyen ok wa. Shit man, ti bab. Bon, m panse jodi a, ou ka fè m konfyans pou sèlman jodi a. M ap reponn ou, se pa paske m kwè nan ou, ni se pa paske m ap fè w konfyans nan jodi a. Men, paske sa m santi an pi fò pase m. Ok. Ou wè goumèt sa? Ok. Se yon moun ki te renmen m anpil ki te ban mwen l. E l te di le jou m jwenn yon moun mwen renmen anpil. Paske se yon goumèt m ka di pòt bonè li ye. E l te di le jou m jwenn yon moun mwen renmen anpil, mwen ka ba li l. E m santi m jwenn moun sa. E m ka konn kiyès ki te ba w braslè a? Bon, sa se grann mwen ki te ban mwen l avan l te mouri. So l te gentan di m, le jou m jwenn yon moun mwen renmen anpil, mwen te mèt ba li l. Ok, bon, jès sa w fè a, li fè anpil enpak sou mwen. Se pa yon bagay m te atann ak sa. Mwen menm pou m pwouve w lanmou pa m nan, byen ke m pa gen anyen la pou m ta ofri w, men m wè yon objè ap twò minim, twò piti pou m ta pwouve w lanmou pa m nan. M panse w pa bezwen bay objè, sa m bezwen an ou konnen l deja. Wi, se yon fason de pale. Menm jan ou ban m braslè an, mwen m ta sipoze ba w yon bagay tou pou m pwouve w lanmou an. Ok. Ou pa ta renmen konn kisa l ye? Byen si. Ok, fèmen zye w. Fèmen zye m. Ok.